manman. Yo, apa w pa pale, man? Yeah, man, nou konnen, man. Mwen konnen la. Ti bilten la, papa. Li te gentan ba nou pil blag la. E nèg sa pa devwèl kote nou, frè m. Pa fè blag la. Monchè, se yon nèg kote l pase, tout moun renmen l, wi, papa. Billy sa w tande a. Nèg plezi, wi, piti. Depi Billy ap vini, ou gentan wè plezi. Men misye pa ka met plezi ke bre, non. Ou konn sa l ye deja. Non, men ou gen plezi nan sans pa w, men Billy a frè m. Bon, sa w ta pral pale de ou. E nan men plezi rive, ou wè ponyèt ou rive la. Bon, sa w ta pral pale de ou, wi. Non, ou konn plezi a frè m. Monchè, Billy, nou manke Billy tou. Sa pa twòp la ou wè, misye ba nou yon vizit, wi. Ah, misye konnen nou t ap vin repoze bon semèn la la. Misye konnen nou nan baz la. Vi ap mal mennen la, hein papa. Nan moman la, chak moun ap chache yon fason pou yo retire kò yo nan sa yo ye a menm. Sa w panse menm? Ou menm ou bon, ou t ap travay, ou tonbe nan travay ou, w ap touche, ou pa al travay, w ap touche. Monchè, malad sa menn, li fè m chagren menn. Sitou menn, gen kèk patnè m menn, apre Billy avè w menn, nèg yo te konn pase wè m, bon m pa konn sa k pase, nèg yo pa pase wè m ankò. E sèl Billy avè w menn ki rete nan baz la kòm nèg, kòmsi m konnen ki kolòn mwen vre menn. Ou wè m poze m bò lakay la la menn, ou wè w pase bon m baz. Men si Billy konnen w la, bon, m gen 2 nèg avè m la, jounen m fèt, m pa bezwen manje, jounen m fèt, jounen m fèt. Ou konn sa l ye deja, se yon bagay konsa l ye. Moman, se pa le moman pou fraktire a, pou èt ou kase epi pou nou kite w nan kay la pou kont ou. Mwen m chwazi jodi a pou m pase, pou m ba w baz, pou nou fè ti pwomne, pou n vin bò Senay la, ou konprann, pou n fè ti dyalòg. Men nou manke Billy vre. M te di misye m ap pase tcheke w m ka bò Senay la. Sa pa twòp misye ba nou yon vizit. Ou wè menm. Ou wè, pandansetan m ap di w sa, men Billy ap vini. Oh! Gade, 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 kounya nou fèk sou nou Billy. Gade, gade. Mwen sa poko gen ri men. Non. Respè a konsa l ye men yo. Wap di bay respè a konsa. Yo, e pa moun konnen. Sa ke Yo, kote w t ap vin la e resan? Yo, nou la men. Ou wè m pa ka pa kite nou nan baz men. Yo. Ou pa wè jan se fè. Nèg ap pale resan. Mesye, ou konnen m malad nan. Sèlman kontan la men, franchman. Si, m gen sipriz pou nou. Pa manti. Yo, ou bon nan fanm nan? Kòl fanm sa monchè? Ah, w ap fè nou sekrè. Ou ou t ap kache nou. Nou konnen fèmen, nou konnen fèmen depi lontan. W ap fè nou sekrè, ti fanm nan nan lakou Plètil lan. Mesye, di m di bagay serye, di m di bagay serye. Bagay serye. Ann tande misye resan. Mwen renmen jwe. Men lè m sou serye, yo, m sou serye. Mesye, di m di nou. Lè m ap pale fanm, m te gon bagay m t ap regle, m pa t janm vle regle sa. Gon fanm bwòs tou, men. Non men, yo, ki Ou konnen, manman m avèk papa m ap viv. Chwazi pou bay pare nou twò byen. Men m pa konnen. Relax non men, ki pale nou papa. Manman m avèk papa m konn ap viv Ozetazini. Wi, ou toujou pale de sa. Men m gon bagay sekrè m t ap jere, so m pa vle di nou sa paske ou konnen Ayiti a kòman li ye, depi moun konnen y ap pati. Pa di m yo fil pou ou, ou pral pati non papa. Ou pa ka mete nou nan menm panye. Ann tande misye, ann tande misye, ann tande misye. Tale, tale. Fin pale. Yo genlè fè yon ti kòb pou misye, nou pral enjoy nou. Non, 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 relax. Mesye viza m tonbe, so se sipriz la m te gen pou nou. Anpil love pou nou mesye, m swete nou toujou kenbe baz sa. Bon, ou pral pati? M ap lage cha. Mesye, yo! M toujou renmen nou. Lage cha, ou di. M toujou renmen nou. M toujou love nou. Bon, bon, lòt akolad ankò. Yeah, love. Mesye, anpil love. Kontan wi papa. Mesye, m swete nou byen kenbe baz la. Anben. Pa cho non. Tole wo piti. Mesye, fè byen pou pa gen mesye, pa gen pale. Jan w lage nou an, m pa kwè se dènye jou n ap wè w non. Non, yo, mesye. M ap toujou voye bagay pou nou, epi relax nou. Yo, mesye, anpil love. Nou konn nimewo pye nou, nou konn met ansanm. M pa kwè. Yo, pa ban m nimewo pye nou. Epi sa, pou mwen ye. Yo, pa gen pwoblèm. Yo, se jan m kontan. Konn bagay mwen pa bon pou ou menm. Ou konnen. Pa di way, granmoun. Pa gen pwoblèm. Pa di way. Mesye, non, non. Piti. Piti, sa pase menm, misye jwenn rezidans wi. Yo, wè misye gen yon sekrè l t ap fè nou, men misye pa ka bon zanmi nou konsa. Yo, lè misye ap fè nou sekrè, men. Lè misye di m nou te konnen manman l lòt bò a, ou te janm konn bagay konsa? M pa t konn bagay konsa non menm. Afè misye ap di sa pou m pa konn, nèg la zanmi nou, m pa t bezwen zanmi manman l, m pa t bezwen zanmi papa l. Lè si nèg la zanmi m, m pa dwa pou m zanmi tout fanmi l. Men e la m ap di w, nou si tèlman byen, nou si tèlman byen, M di nou youn pap trayi lòt, nou youn pap kite lòt. Men misye asepte prale. Mwen m pa konn sa w panse. Si se pou mwen, misye fin pati. Yo, Sa misye fè a m pa renmen l non, m pa konn sa w ap deside. Sa misye fè a m pa renmen l. Kisa w deside nou fè? N ap rele misye, n ap rele misye nan baz oubyen sa n ap fè? Sa n ap fè a misye? N ap ba misye yon dènye love trèt. Non, jan w ap pale a la, ta sanble w vle bay misye pwazon. Ou pa rele chwa. Non, pwazon pa bon, monchè. Ou deside, paske nou twa l ye, si w deside. Pwazon, nèg la ka pa menm gentan mouri, l al lopital. M gen zam mwen nan machin mwen la, nou, n ap rele misye, nou ba l espwa, n al yon kote avè l, nou plen tèt misye. On bagay konsa l ye piti. Bagay konsa, monchè. Kote misye pral pati kite nou la nan mizè a? Ou fou? Rele misye. Ban m rele misye, papa. Oh, oh. Ye, frè m, resan peyi. Ah monchè, ou pa ka vire konsa monchè. Ou pa ka vire konsa monchè. Bon depi se vre w ap pati bonè bonè pou nou pa gon dènye bèl trip. Ah monchè, vini vini pou nou fè yon dènye trip monchè. Vini. Wi, wi, ou mèt vini, ou mèt vini. Wi, menm kote a n ap tcheke w, ou mèt vini. Pa gen cho resan. Respekte. Yo mesye, mwen konnen m ap vwayaje fò m prepare bagay mwen men fò m ba nou respè ankò wi. Konnen respè m pap janm fini pou nou. Non, nou rele w la papa, pou nou wè fè yon dènye trip wi men. Ay ou ka ale, son sipriz ou ba nou la, nou pa konn ki lap ba nou sipriz ba nou la. Yo, pa kwè vre non men, tout sa k ap pase nan peyi a la, son dènye trip pou fè avè nou, paske nou te twò abitye, nou t ap viv an frè nou. Ou konprann menn? M pa gen kè pou m kite w ale pou nou pa trip menn. Yo, ann al bwè menn, ann al bwè. Men m pa bwè pou m sou nou konn m ap vwayaje bonè. Non, pa bwè pou sou w ap vwayaje menn. Nou pral trip, nou pral nan lanmè, m pral pase pran 2 bouzen la, nou trip. Yo, konnen bouzen an, m fil nan vil li. Pa resan. Ann al resan. Se ke ti fifi a Natacha Mabouy. Nou pa rete, m ap ba w manje ankò. Ap pase. Men machin nan etèn wi menn. Nan gad sak genyen. Mesye, m te di nan bagay nou pral bwè, men m pa wè kote nou mennen m la non mesye. Sa pase, sa misye ap pale konsa la. Talè, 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 m gen yon bagay di. M gen yon bagay. Sa w ap pale konsa menm? Mesye, fè m konprann, nou te di m pa wè anyen la menn, se kòmsi nou raje mwen m ye la menn. Oh, vin gad kawotchou sa menm. Nan raje w ye. Sa w wè pou nou nan raje. Yo, mesye, yo. M santi m yon ti jan anba a la. Nan zèb la la, e w ap pran la. Sa k pase mesye? Sa k pase? A misye ap revandike menm. Mesye! Mwen pa non nou ye, nou mennen yon kote. Sa w konn pale anpil konsa. Sa w konn pale anpil konsa, mesye. W ap pale rablabla, ou pa fanm menm, ap pede pale anpil. Alè w pral konn sa k ap. Yo, misye pale anpil, papa. Alo, koutou la, papa. Koutou la. Mesye! Sa n ap fè m la, mesye? Talè w ap konnen, w ap gentan konnen. Gyèt manman w.